C'est Dessalines qui l'a créé, mon joli petit drapeau. C'est Catherine Flon qui l'a cousu, mon joli petit drapeau. Ban m di w, gen de moun m konnen k ap santi yo nostaljik, paske lè n lekòl pou n ap chante pou drapo ayisyen an. Si w fè pati de moun sa yo, w ap enterese ak mesaj sa ke m gen jodi an. Non pa m se Wid Thomas, e jodi a nou pral pale de yon pwodui lokal, yon pwodui an patikilye ki rele Haiti Puzzle. Haiti Puzzle lan se yon jwèt sosyal ke nou konnen sou non puzzle. Sa w fè avè l? Se kole w kole bout pa bout jiskaske w fòme imaj ki sou po bwat la. Mwen menm, m panse ke pwodui sa ki fèt ann Ayiti, li vrèman enteresan paske li ba w yon ide de sit ke nou gen ann Ayiti e sitou li fòme edikasyon w sou istwa peyi nou. Ann pale de Haiti Puzzle. Haiti Puzzle vini nan yon bwat. E sou bwat sa w ap wè yon senp deskripsyon ki pale w de konbyen pyès ke l gen ladan l. Sa m gen nan men m nan la, li gen 100 pyès. E li pale nou de Catherine Flon, héroïne de l'indépendance d'Haïti, elle a cousu le drapeau haïtien. Li ba nou ase enfòmasyon. Donk, pwodui a, li tou di nou tou ke li soti ann Ayiti. E anplis, li tou ba w yon ide de ki lòt imaj ke yo genyen, ke w ka petèt enterese avè yo pou w ka kontinye fè koleksyon an. Si w ap viv aletranje, li fasil pou w aksede l sou Amazon. Men si w ann Ayiti, nou gen yon lis la kote ke w ap wè pwen ki pi fasil pou ou an. Sa k pi bèl lan, li pa yon pwodui ki vann chè e li aksesib. Ann Ayiti, w ap jwenn li ant 800 goud a 1900 goud. Men si w aletranje tou, w ap jwenn li a 30 dola US. M te kontan wè ke lè m te òdè l sou Amazon, m te jwenn li byen rapid e an bon eta. Sèl sa m ka di sè ke m santi ke pwodui sa li vo pri an, paske lè w ap gade, li solid e li fasil pou manipile. Se yon pwodui tou ke mwen ka di, depi ou remete l nan plas li lè w fin konplete l, l ap dire w yon bann tan. Men se sa k pi enteresan an wi. Paske bagay lan sè ke ou ka jwe l avèk pitit ou e menm pitit ou ka jwe l avèk zanmi l an menm tan tou ke y ap aprann plis de istwa Dayiti. E anplis, puzzle la pa sèlman yon jwèt tou. Ou ka itilize l pou w ka pratike pasyans ou oubyen jere strès ou. Mwen menm m panse ke an menm tan tou, se yon mwayen pou entwodui plis jeux de société nan kominote ayisyèn nan. Finalman, gen de lòt moun ki ka poze tèt yo poukisa pou yo achte Haiti Puzzle lan menm? E m sur ke ou menm k ap gade videyo sa, si w ka konprann sa m ap di an, se paske w se yon Ayisyen nan nanm. Donk, se sou lojik sa ke m baze m pou m di nou pou nou tout met tèt ansanm pou nou pwomote pwodiksyon lokal e pou nou fè ekonomi peyi an avanse. Pa bliye, show sa se pou nou sipòte pwodui lokal. Mwen se Wid, à la prochaine!